Pou dat mwen m chita la m ap tann Ti Kobi pou m moutre m leson an, yon jou m poko janm wè l. On leson madam nan ban m. M ap dèyè Ti Kobi pou moutre m, m pa wè l. E sa Ti Kobi fè? Nèg sa mache pase ki. Gè manman, manman te bale pyè. Me, mwen m pa konn leson. Men mwen, men mwen, men mwen. Me Ti Kobi leson sa m bezwen pou moutre m menm. Sa yo ba w menm? Wi, men li, men li. Oh, on ti bagay trè fasil, wi. Sa, kot sa w la w pa t ka etidye pou kont w la? Enben, di mwen, di mwen. Ok, ann ale. Wobè. Wobè. Bay. Bay. Chen an. Chen an. Yon kout. Yon kout. Yon kou nan. Yon kou nan. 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 Bouch. Bouch. Ok, ann ale. Wobè. Wobè. Bay. Bay. Chen an. Chen an. Yon kou. Yon kou. Nan bouch. Nan bouch. Kote Wobè? Touche Wobè. Men li. Bay, touche bay. Bay? Men li. Ok. Touche Wobè ankò. Men li. Ah, w ap fò la, w ap fò wi. Ok. Touche kou. Touche kou. Men li. Oh. Touche bouch. Ann ale. Bouch? Wi. An di m touche? Touche bouch a, bouch. Bouch a chen an, Minachka. Bon, ki radòt? Touche bouch a chen an, Minachka. Talè w di m touche bouch a chen an. Wobè tou deja ba chen an kou, e pa vre? Wi. Kounya m al touche bouch e si l mòde m.